yo, aranje nou. Aranje nou. Wè. Aranje nou, nèg Jeremi yo, aranje nou. Mwen, on vòlè Pòtoprens mwen ye. Kesyon manje lama veritab la, mesye, aranje nou. Mwen nèg Jeremi, tonnè boule m. God have mercy upon us. Nèg sa yo pa fou. Depi nèg sa yo wè bon bèl fanm, yo pa konn kote pou yo met kò yo. La gon kònè la. Gon kònè nan tèt penalite a. Lage l wo. Y ap fè frech a chemizèt blan, y ap met chosèt nan pye yo rive nan jenou yo, y ap manje pen avèk mabi, y ap fè pwosè avèk kola kouwòn. E men di l vre. Woy! Woy! M pa t tande sa. Y ap met dlo nan kola kouwòn pou l fè plis. Tan yo mawozo. Depi yo wè bèl fanm, zelewon yo leve, yo pa konn kote pou yo met kò yo. Yo vann yon rejim la, yo tou bay kòb la. Mele nan peyi sa. Mesye m ap bay vag wi mwen. Mwen nèg Jeremi tonnè boule m. Pase bagay la pral grav. Wè nèg sa yo, yo vin a yon bagay depi w kouche fi a w dwe l. Vin fè gason gon dèt anvè lafanm jan Ayiti genyen l anvè Lafrans lan. Mwen mesye, bon oke. Bon m bon oke, m kanpe la. Li pi fasil pou 2 dan m manke yo pouse ke m abandone batay sa. E se moral istwa lan sa. Sezi, m kouche m pa janm leve non. Woy! Paske kesyon nèg Jemi ap bwè kola kouwòn tankou se li ap fè sewòm oral lan, l ap fini. Pase bagay la pral grav. Nèg ap vide kola kouwòn nan nan yon goblè, li replen boutèy la dlo l vide ladan l sou pretèks li twò dous, pou m dakò sa? Pwoblèm yo miltip. Pou nèg sa ap mete sik nan prestij mesye. Pase bagay la pral grav. Nèg Jemi pran pen a manba l mete ze bouyi anndan l li manje l avèk diven. Pou nèg Jemi ap achte Guinness bay gason parèy yo. An pou m abandone sa, mesye mwen nan bouda nou. Jiskobou e m pap bay vag. Fòk sa klè nan tèt nou. 4 pa 4 li ye John. 4 pa 4 li ye. Nan mari w se yon bèl moun wap gade la. Pase bagay la pral grav. E se sa nèg Jeremi dwe konprann olye pou yo reflechi avèk sa, yo pito ap chache kote k gen konkou diri, kote k gen konkou tonmtonm pou yo manje e se moral istwa lan sa. Bon kòlè a wi. Yo pito ap pase krèm pou yo douko. Nèg sa yo ap mache nan vèy, mache bwè kleren blanch, tout kote k gen vèy se la yo ye. Lè anivèsè yo pwomennen nan makèt, kenbe sachè pen nan men yo pou yo fè foto. Oh oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy! M pa t tande sa. Kenbe bòlbè nan men yo pou yo fè foto. Mesye n ap banm vil la. Sa k enpòtan se pa yo n fè, n ap banm vil la. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye.